Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan, vin chwazi gwoup pa w la. Sa depan de ki kote, nan ki peyi w ap gade videyo sa, tankou Etazini, Brezil, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn. E mezanmi nan gade yè nou pat lage videyo pou yon rezon byen detèmine. Paske nou te wè bòlèt la gon ti jan ap maltrete nou, ebyen nou te pran yon ti poz zanmi m pou nou ka tounen an fòs, nou konnen se konsa bagay yo ye. Ou pa ka kouri chak jou lage boul san kontwòl. Ebyen zanmi nou te pran nou te fè yon ti repliye pou nou te ka konn kisa pou nou fè, kijan bòlèt la ap tire. Ebyen zanmi m jodi a la nou pote yon lòt konbinezon ki trè move. Nou ka di muy caliente, muy fuerte. Ebyen zanmi m, konbinezon sa zanmi m, ou ta dwe jwenn bagay. Ou ta dwe jwenn bagay ladan zanmi m, paske sa gon, konbinezon sa gon pil rechèch sou li. Ebyen zanmi m, konbinezon sa soti nan ti konbinezon nou konn bay boul deja zanmi m. Ebyen zanmi m, jodi a la, m ta swete nou jwenn bagay. Anvan fen mwa, anvan fen ane, fen ane a. Ebyen zanmi m, pa bliye pataje videyo, bay moun ki poko konnen chanèl la pou yo ka abòne, yo pap regrèt. Ebyen, sou nouvo chanèl la, n ap mande pou abòne, apre sa, w ap peze bouton notifikasyon an pou w pa pèdi pwochèn videyo k ap vini yo. Ebyen zanmi m, men boul nou gen ki cho pou jodi a la, ki se 54 74 13 35. N ap repete pou w ankò, 54 74 13 35. Ebyen zanmi m, nou gen boul sa yo zanmi, se boul ki trè pwisan pou jodi a la zanmi, ki ta dwe fè bagay. Ebyen zanmi m, nou konnen se konsa bòlèt la ye. Bòlèt la, nan fen dane a la, bòlèt la vin boule. Nou konnen depi se retounèl y ap plede bay zanmi m, chanèl la p ap bay retounèl paske nou pa twò kwè nan retounèl. Dèfwa ou konn jwenn boul la, epi ou wè boul la, se boul la ki tounen ankò. Menm si ou tande moun nan di ou genyen nan retounèl, li pa fè ase de lajan paske yon moun p ap pran tan jwe anpil kòb sou yon boul retounèl. Ebyen zanmi m, li p ap rete konsa, nou konnen bagay yo pa ka rete konsa, fò yo ranje kò yo. Ebyen zanmi m, jodi a la men de konbinezon nou pote ki muy caliente, muy fuerte pou jodi a la. Nou gen 13 35, 13 35 se de konbinezon ki muy caliente, muy fuerte. Ebyen nou gen 13. 13, ki kote 13 soti zanmi m? Pa bliye yo ba w 63, yo ba w 3, se 4 yo ye. Se 4 boul ki mache ansanm, 4 sekans. Yo ba w 3 deja. Yo ba w 18, 81, yo ba w 36, 63, epi yo ba w 68. Ebyen zanmi m, an menm tan tou, pa bliye 68 rale 13, epi 04 rale 13. Nou wè yo pase yè, yo pa ba w li, ebyen jodi a la, ou ta dwe jwenn boul sa. Ou ta dwe jwenn 13. 13 la vrèman mechan, sitou yo vin tounen 63 ankò, ki se sekans 13, e 63 ki se sekans 13, e zanmi m, 63 ki se konpayèl 13 tou. Ebyen, se youn nan rezon pou veye 13 la, zanmi m. Sa vle di la, li t ap twò fasil pou yo te ba w 13 yè. Li t ap twò fasil pou yo te ba w 13 yè, paske 13 la te parèt twò klè. Se sa k fè gen anpil moun ki t ap veye 13, men elas, mwen m te deja konnen 13 p ap parèt paske li t ap twò fasil pou yo ba w boul konsa, zanmi m. Yo fin ba w 3 sekans lan, y ap ba w li, yo ka ba w li sou yon jou. Ebyen, se sa k fè nou pote l jodi a. Veye 13, 13 31, bèl boul pou jodi a la. Ebyen zanmi m, nou pral pase nan dezyèm konbinezon nou ki pa lòt ke 35 53. 35 zanmi m, 35 se yon boul ki vrèman cho. 35 mache avèk 36. 35 mache avèk 36. Pa bliye 35, 36, 63 nan kòlonn li remèt ou 35 epi 20 renmèt ou 35 45, 63 pou 53. Sa vle di la, nou wè, zanmi m, ou gen bagay nan men w pou jodi a la, zanmi m. E zanmi m, nou pa pote plis ke 4 boul. Si nou t ap veye yon boul jodi a la, li pa lòt ke 70. 70 la bèl anpil tou. Paske yo ba w 20, 25. Si w gen ase de kòb, veye 70. Tande byen wi pou di m pa t di sa. Veye 70. Paske lè m kriye bengo pou moun pa di m pa t bay boul la. Ebyen zanmi m, veye 70 la tou. 35 70. Veye l paske yo ba w 20, yo ba w 25. Ebyen nou gen 35 zanmi m, se yon bèl boul pou jodi a la. 35 mache avèk 19, 20 epi 79. Ebyen zanmi m, veye 35, 53. Ebyen touswit nou pral pase nan 2 boul anlè yo ki se 54, 74. Se 2 boul ki vrèman cho zanmi m pou jodi a la. Nou gen 54, 54 zanmi m. Lè nou gade nan boul ki rale boul, yo ba w 36, yo ba w 18. 90 te gentan fè yon kòlonlo deja. Yo ba w 18, yo ba w 36, yo ba w 27. Tout rale 54. Tout boul sa yo rale 54. E yo tounen 63 aswè ankò la, yè swa, enben ki rale 54. Enben se youn nan rezon ki fè nou pran 54 la. Lè fini yo ba w 32, 32 mache avèk 54, yo ba w 30, yo ba w 20 ki remèt ou 54 tou. Enben se youn nan rezon pou veye 54 45, konpayèl 20 se 45 70, konpayèl 32 se 07. Se sa k fè m di w pou w veye 07 70. Veye 07 70. Se yon bèl boul pou jodi a la. Pa neglije zanmi m, veye 20 07 70. M sot di w sa deja zanmi m, se mete m p ap mete 5 boul, men si m ta vin ak yon lòt boul, li pa lòt ke 07 70 m t ap vin avè l. Enben veye 20, veye 54 07 70. Enben zanmi nou gen 74 ki se dènye konbinezon nou pou nou konkli. Dènye konbinezon nou, pa bliye yo ba w 79, 79 ki remèt ou 47, 74, epi ankò la nou gen 36 63 ki bouke bay, epi ki mache avèk 47 74, 25 avèk tout 63, pa mache ak lòt boul ke 47 74 zanmi m, se yonn nan rezon pou veye 47 74. Enben zanmi ki se dènye konbinezon nou pou jodi a la. Enben zanmi m, nou wè n ap mache vè fen dane a. Nou wè jodi a ki deja 28 desanm 2020 an. Enben zanmi m, rete nou 3 jou. Men 3 jou sa zanmi m, m ta vle nou souse yon mant. M ta vle fèt nou pase gra. Enben zanmi m, konnen The best se gran. Se bon, bon rete bon. Pi wouye, pi koupe zanmi m, nou konnen nou ka fè malè, nou ka kraze YouTube la jodi a la ak maryaj zanmi, paske nou wè rete 3 jou zanmi pou ane a fini, m ta vle ou gen yon lòsyè nan men ou, yon bagay nan men ou zanmi m, pou byen fete menm jan nou te fè l pou 24 la, depi le 22 zanmi m te gentan lage bagay nan men ou. Ebyen mezanmi, men maryaj nou pote pou ou ki se 54 pa 74, 74 pa 13, 74 pa 13, epi nou gen 13 pa 35, 54 pa 35, 74 pa 35, 13 pa 54. Epi ankò nou gen loto 4 nou ki pa lòt ke 54 74, 74 13, 13 35, epi 54 35, 74 35, 13 54. Enben zanmi m, se boul sa yo, se maryaj sa yo nou te pote pou ou jodi a la zanmi m, ki vrèman pwisan, ki vrèman efikas. Enben zanmi m, pa kouche zòrèy sou yo, pa sèlman fè screenshot, tande sa k ap di yo de konbinezon, tande detay yo, Ebyen zanmi m pou ka pi byen jwe. E se sa fè m pa pote anpil boul pou m pa bwouye tèt ou. Ebyen, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.